Kanpe m, kanpe. La, la. Ok, donk, ou sou Men Zen Paw TV e avèk radyo RCH 2000 lan, di nou kokenn chenn travay sa e ou ap reyalize jodi a la, e èske ou ka ba nou plis enfòmasyon de sa ke w ap fè jodi a? Bon, sa n ap fè jodi a, se yon ekspozisyon ki genyen kòm bi pou lanse aktivite CERAV, se Centre d'études de recherche en arts créatifs spectacle, ki pou lanse atelye Sè Marie-Paul ke Jean François ap dirije. Donk vwala, donk ekspresyon se ekspresyon kòmante. Vwala, se sa, nou gen anpil atis, plis ke 26 atis ki la. Donk vwala, ki la. Men nan moman, se yon travay ke yo konn abitye fè deja, e, enben, donk, se ou gen yon gwoup moun ki akonpanye ou espesyalman pou soti travay sa ke ou fè jodi a. Wi, travay la, gwoup ki akonpanye se sitou etidyan yo la avèk pwofesè, avèk etidyan yo la, ki se Enstiti de Etid Afrikèn d'Ayiti, se mwen se dwayen ki vrèman akonpanye moun. Antanke dwayen, jounen jodi a la, ou menm, depi kilè ou fè pati de ar la? Bon, mwen nan ar la lontan. Premye ekspozisyon m fè nan 2008. Ok, e premye? An 2008. A ki laj ke ou ap fè ar? Bon, m pa atis mwen menm, donk, m se istoryen de l'art, donk vwala, m pa atis. Ok, men se gras avèk ou menm ki fè ke sa reyalize jodi a la. Mwen pa gras avèk mwen menm, se nou se yon ekip, vwala, donk nou kowòdone ekip la, nou la nan. Men konbyen tan ke ou genyen alatèt, kòm antanke dwayen, konbyen tan ou genyen nan? Bon, m fin an 2013, m dwayen an 2010. An 2020. Pale nou enpe de ou menm, dwayen, pale nou de ou. Se Sterlin Louis, se, vwala, istoryen de l'art. Se tou. M ansenye istwa de l'art, esthétique nan kèlke inivèsite, nan Inivèsite Deza avèk nan ISCPA. Donk, dwayen, nou kapab di nou wè lakou a gen chaje moun, e nou kapab di nou wè, se sa yon grann premyè li ye, ebyen? Wi, se yon grann premyè. Grann premyè ki baze sou kisa? M te di deja, se pou relanse de estrikti. Bon, e ki se CERAV, epi lòt la se Atelier Sè Marie-Paul. Bon, e ou te envite ki atis, paske nou wè chaje atis, m pa konnen, esplike nou. Non atis yo la. Ok. Anpil atis, se sitou des artistes d'art contemporain. Nou wè vès ou trè fòmidab, e pale nou de vès la ki sou. Vès la se de atis ki fè l, ki ekspoze la, se Valérie avèk Cynthia. Ok, Valérie, Cynthia. Men nan moman, kijan w santi w akoz de tout sa ki fèt la, ke w reyalize? Bon, nou se yon gwoup, se pa mwen sèlman, ou konprann, se jis kowòdone. Bon, m fyè de ekip la, menm si gen kèk bagay ki pa fin ajiste, men m panse ke n ap pran leson pou lòt, pou fwa vini a, pou sa ki rive yo pa rive. Bon, gen bagay ki poko ajiste nèt, bagay ki. Men si w ta gen yon mesaj pou otorite yo ki pral gade kokenn chenn grann premyè sa ke ou fè jodi a la, se kisa l ta ye?